nou va met lace, bon, se pa yon bagay distrè nou. M te plis bezwen yon lace nwa ki yon ti jan ki ka. Non, yon mawon t ap pi fè w byen. Nou ka chanje ide tou, ide bon se a nou. Chwazi sa nou bezwen, gen bon bagay la, yon plis tou ankò, gen isi ankò, gen sou bò sa. Josie, gade sa. Non, sa vrèman bèl. Wi, sa pral avè w, sitou wè tèt ou, koulè cheve w. Ou pa vann yo chè, mesye? Non, yo pa chè, yo pa chè ditou. Okontrè menm, m kwè si w achte pa plizyè, nou ka fè rabè pou ou. Vrèman? Ok, se byen. Donk, n ap fè sa? Ya, n ap fè sa. Wi, e ou menm? Bon, m poko chwazi non. Sa se. Ou pran de ou menm? Ya, m ap pran de. L ap sifi petèt. Oh. E ou menm, ou pa fè m pran de? Ok. M te vle long, sa t ap fè m byen. Ou t ap renmen sa? Ou t ap renmen sa? Ya, m t ap renmen sa. Nou t ap vle long. Gen long sou bò sa tou. Ok, ban m al gade bò sa. Nou ka verifye sa. Tout sa yo te bon. Bon pwodui ki la. Bon pwodui, bon bagay. Epi sa ki bèl ankò, yo pa chè. Nenpòt jan nou touche, nou pa ka pa achte. Sa ap fè nou bon. M ap ranje sa w aprè. Donk ou wè sa, konprann? Sa yo. Ok, m prefere pran sa. Sa? Ya. Sa? Ya. Ou pran epi avèk ou? Ok, pa gen pwoblèm. Ok, konbyen w ap pran ladan? Ou konnen ou gen anpil cheve, donk konbyen w ap pran? Ban m de. Ou pran de, ou si de ap sifi? De ap sifi. Ok, pa gen pwoblèm. Ok. Antouka. Gen sentiwon, kèlkeswa nou bezwen achte sentiwon. Sentiwon pou jeans, lè n ap met jeans, ou konprann? Oh, ok. Yon ti valiz la nan kwen an la. Nou ka achte li. E si nou wè lòt bagay nou ka pwopoze m li, m ka fè kòmand aprè pou nou achte. Se sèl cheve avèk sa ou vann isit la? Non, toujou gen lòt bagay, e fini yo fini. Kounye a si w bezwen yon bagay, w ap jis di m sa e m ap fè kòmand lan pou ou. Alo? Alo? Wi. Bonswa madanm, kòman w ye la? Ah, m la. E ou menm? M la, m anfòm wi. E kote w m t ap pase la wi. Non, non, m pa lakay lan non. M ap achte cheve. M te kwè w te di w ta pral achte cheve avè m. Sa k pase? Oh, e kote w ye la? Lavil oubyen nan site? Non, non, Charye m ye. Oh, e poutan Charye m ye la wi. Oh, sa w ap tann vin non? Ebyen ban m adrès la non. Talè, m poko fin konnen kote pou m pase met anndan. Wi, bonjou. Bonjou, se pou adrès la. Wi, adrès la se Dalban 1. W ap monte nan nimewo 29 lan, se la. Biznis lan se Ebenezer Shop. W ap wè l make anlè. Ebyen ok, mèsi. Dakò. Ok, m ap fè yon moto vini avè m. Ebyen ok, m ap tann ou kounya. Dakò cheri. Dakò. E wi, finalman nou te kòmanse e nou pa di m anyen. Eskize mesye, a ki lè ou t ap pale la? Mwen di l wi. Oh, madanm, epi ou pa di m la? Ou twò prese. An? Ou rele sa chans menm? Bon, pouki w pa di se devèn devèn? Devèn? Se mwen ki devèn monchè! Imajine w menn, tout fanm m jwenn se yon pwoblèm. M ap depanse, m pa ka jwenn anyen. Bon fwa dènye la menn, fwa dènye, bon mwen, jedi a, m mennen yon ti piti Le Châtelet, m kouche ansanm avè l, l al chat ak lòt nèg, di l li anvi l. Pandan mwen m la wi, li kanpe an kita nago m pa ka plimen. A monchè. Bon, a vrè di nèg, prèske tout fanm m konnen m pase menm, e yo toujou ap depanse pou mwen. E monchè, e ka sou fanm ki tiye m wi. Ki bagay touye sa menm? A monchè, sa w ap di konsa? Ou pa konnen nèg, depi w wè fanm damou bòs. Depi w wè yon fanm damou pa gen anyen pou fè. Si m pa pran menm papa, e ka sou fanm ki voye m anba tè wi bòs. Ah. Sa w di a gen verite ladan vre men. Medam yo konsa. Bon m pa konnen se paske wè figi m make mizè m pa konn sak fè sa. Depi m ak yon fanm bòs, li pa wè lòt bagay se pou l depanse pou mwen. Pandan mwen, m jwe daza, m jwe bòlèt, tout ti kòb m fè se nan fanm m depoze. Men mwen, m pa ka jwenn anyen nèg. Yo m pa konn sak fè sa nèg. M pa konn se gwosè a, ou wè lòt jou m t al nan tchim ansanm avè w men. Menm fanm fè wi nèg pou fanm. Ah monchè kito. Ah se yon fanm ki vole pou t fè sa. Ah monchè kote. Ou pa menm nèg. Ah monchè. Oh. Oh, alo. Tinaïdine, ou ta tiye m tou. Depi kilè w la madanm? M gen 3 jou depi m la, ou pa renmen nèg sanzave, m pa t panse m t ap vini. Ou pap ban m? M fè nou pa pati. Non, li pa sipoze fè m sa. Mezanmi. Sa w wè, bèl bagay, hein? Pitit, m sezi wi. Nou pa konn ale kote ki raz. Ou konn sa deja. Gad yon pakèt bèl cheve. Epi lòt jou m bezwen yon cheve jis Pòtoprens m voye. Ou pa rele m. Mwen menm m pa konn twò bon kote. Antouka papa, m konn kote a kounya. Sa w pap achte? Se gran fanm ou ye. Gade, m te gen, m te bezwen ban m fè gade pou m wè. Sa m ka di. Bon, genlè m pa wè l la non. E kote moun nan k ap travay la? Li la. Si w chèche w ap jwenn. Non, yon cheve boukle m bezwen. Gen, oh, chaje cheve. Non, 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 sa m bezwen an, e li ka trese nan dlo. Yon konsa m bezwen. W ap jwenn. Bon, ka m ap pran sa cheri. Ah, yon pwochè. M pa twò renmen pwochè, non. Renmen konsa. Sa pa mal pitit, sa bon. Ah, genlè m ap twonpe m wi. Oh, e pa sou ti kras pri. Ou pa wè? Wi, se vre pitit. Eh, isi a bagay yo pi ay. Medam konn kote m vin achte papa. Ebyen. Yon sèl la w ap pran? M gen zen pou ou. Mwen ou Didine? Didine. Oh. Vin ban m zen. E sa w gen pou m di? Vini. W a mande pou pale m de zen, zen, zen. N ap gentan pale. N ap prale pale, n ap prale lè n rive, n ap boze. Ok. Yo, fanm nan di m nan men. Manzè bon zanmi madanm mwen. Ah bon? Sa vle di, li te gentan rekonèt ou lè te tou vin la Sent-Anne an? Ah monchè, bon m di w gade. Epi w konn sa k bèl la? Manzè ap mache di plizyè moun ke li renmen m. Men w konnen akoz se zanmi madanm mwen, monchè, m ba manzè 3 pa de distans. Ou wè lavi sa? Pandan ou menm w ap triye, mwen m bezwen yon ti grenn m pa ka jwenn. E bagay poze nèg. Gen seri de kote ou pa antre. M di w moun nan e zanmi madanm, bon zanmi madanm mwen. Antouka, M ba l distans. Pa janm di jamè nèg, ou pa janm konnen. Bon, ou wè nou pa gen pyè a tou. Se sa l ye wi nèg. E sa w regle pita nèg? Sa w regle pita? Chè pita, m poko konnen non. M poko konnen. De tout fason, n ap pale pou m konnen sa l ap fè. Pa gen pwoblèm. Ya. Bon, a tcheke w. Ebyen mwen m ale wi. Sèlman, pa mete m nan zen non. Pa enkyete w. Ebyen, nou pa di m kijan m abiye non medam. Oh oh madanm ou ka mete rad ou vle. Ebyen depi nou di m ale wi. N ap ret an kontak? Ou va mete w deyò. Ebyen dakò. M ap vini. Dakò cheri. Oh cheri, dat sa? Ou fè tout tan sa? Dat sa? Bon m poze w yon kesyon. On mari myè pou ou oubyen on prizonye? Hoo! Li te lè, li te tan pou te poze m kesyon sa pito. Men ou pa di pouki m ap envesti nan ou konsa non. Ya vre? Bon. Ah, e ou swa bagay yo? Wi, se konsa mwen bagay yo. Madanm, ou gentan fini? Ya m fini wi. Ou konnen m rele Amanda l pa pran apèl la? Oh se vre? Ya! Epi ki te mele m, li pa t pran apèl. Li pa t konnen m te testè. L ap pran sa pou leson. Lè w gen pwoblèm avèk mari w, ou pa enplike zanmi w nan afè w. Kounye a, lè afè w gate, yo rayi w. Amanda twò jalouz tou. Y ap jwenn avè w. Ou konn si moun wi. Pawòl konsa di. Enben ok. Enben ok. Fou. Kote madanm nan? Li anndan. Wè manman, sa w manke. Hey! Ban m di w madan cheri. Ou konn sa k pase? Lè w ap vin lakay m, rele m di m sa tande. Ah. E kote telefòn ou te ye m ap rele w m pa ka jwenn ou an? Kote telefòn m te ye? Pa di se ou k t ap rele m sou telefòn a Didine nan la non. Telefòn a Didine? Ou tande wi. M poko wè Didine non. Bon, poutan se kote w m pase la paske m gen yon plan fò m pran Didine ladan. Ou gon plan? Ki plan l ye la? E m ap bezwen nimewo telefòn a mari w ansanm avè kèk foto l. Nimewo telefòn a mari m? Depi se nimewo telefòn a mari m cheri, plan sa tou gate. M pa ladan l. E sa w gen? Sa k fè w pa ka fin tande sa m gen m di w la? Men pa m ap koute w men kèlkeswa plan te a, depi nimewo telefòn a mari m entegre ladan l, m pa ladan l. Epi m ap tou di w sa, m poko vle si m konnen sa l ap regle yo. Mwen vle ke Medine la men dan le sak. Èske w tande sa m di w la? Ebyen ok, si se sa w vle, pa gen pwoblèm. Men sèl sa m konnen, Didine se yon sizo l ye, l ap koupe mari w pou ou. Daprè jan m wè bagay la, e pa sèlman Didine ki sizo non. Sanble tout zanman m yo se bistouri. Antouka, m pa t vin nan zen la. Bon, mete w deyò. Ann ale. Cheri, depi l fin tande vas la, li pa ka pa kolabore ansanm avè w. Wa di m t ap di w. Ebyen ok, m ap tann. Enben ok pitit, anba blan anlè a. Hehey! Ki blan sa pitit? Ah cheri, yon ti papi, m al ba l love la. Sa manman, vin rele l, mwen mete w deyò. Enben ok cheri. Cheri, dosye sa, m pa vle antre ladan l menm. Amanda twò jalou. M ap ba w yon ti zanmi, degaje w fò w ban m nèg la. Bon, sa w vle di pa la? Mwen menm m pa gason. E sa w gen la? N ap fout sòti de de. Ah bon? Madanm, kòman w ye la? Mwen rele w mwen wè w pa pran apèl. Mwen pa konn sa k pase. Depi lotrejou ou soti lakay lan, mwen pa janm tande w ankò, alòske ou ban m jere yon dosye pou ou. Humm. Antouka, misye prèske fin damou la. Se ou m ap tann pou m pran randevou avè l. Oke, m ap tann ou kounye a. Ebyen, se koz sa w pa t ka fè a. Ebyen, w ap jere m. M ap jere w tou. M pa pwomèt non papa. Amanda tèlman jalouz, li ka koupe tèt ou. Antouka, degaje w. M a eseye pale ak Kito pou m wè sa l ap di m. Ebyen, oh, sa w gen la? Oh. Antouka, m pa mache ansanm avèk telefòn mwen, sa k fè m pa. Men, bèl bagay. Ou wè depi w wè m, ou konnen m pa ansanm avèk moun ki. Pa gen pwoblèm. Pita voye foto a ban mwen. Ebyen, dakò, m ap fè sa. W ap rete la? M ap pran ti van m toujou. Ebyen. Ou wè nèg la piti. Peze a. Oh, pitit, m pa ka tann. Mezanmi, fi sa gen yon cho. E li se ki kote li gen bèl. Sou men w. Talè. Amanda, ou voye yon voice pou mwen la. Bèl bebe, kòman w ye la chérie? Oh chou, pa di sa, m pa tap janm fè yon bagay konsa chéri kè. Ban m di w chou, wè depi lè mwen soti kote w la, Telefòn m nan t ap ban m yon pakèt pwoblèm cheri. Bon m te vin reset li. Se kounya wi ou voye voice la pou mwen m ap koute l epi m wè se ou. Sorry chouchou m pa t ap janm fè yon bagay konsa madanm oh. Sorry baby gade chouchou m ap rele w talè wi. Pase m fon ti okipe m ap rele w lè m fini ok cheri. Dakò babe. Sa koute! Wi, mwen gentan fin planifye tout bagay. Nan wikenn nan, m ap fè w kenbe misye. Bon se ou menm m pa t janm tande w, ou fin pale yon bagay avè m m pa janm tande w. Ebyen ok, m ap tann ou, pa gen pwoblèm, dakò. Chérie. Wi babe. Gade, demen si Dye veut m gen randevou. konsènan pwodui di l ap tcheke pou mwen. Donk, m panse ke ou ta prepare kèk rad pou mwen. Ok cheri, pa gen pwoblèm, m ap fè sa. Dakò chou. Epi, gade, tenis spò a, ou pa wè ki bò m mete l? Gade anndan la pou wè, m pa konnen. Ebyen ok. Ebyen, m pral nan spò tande. Dakò cheri. Y ap dèyè djòb pou ou. Ou mèt tann cheri, dimanch m ap montre w. M ap prepare pou ou chouchou. Fanm pou djèz. Pou m katriyèm ankò? Katriyèm. Ah! Sa ye? Baby ou dous. Men ou panse se pa 2 semèn nan pral pèsiste konsa? Epi ou konnen fò m ale. Epi tou, bonè konsa ou prale? Cheri, ou konnen fò m ale m pa ka rete. Ok, ban m yon katriyèm, m ap fin fè manje kote 3 zè li ye. M pa ka rete, m pa ka rete. Ok, ban m fè manje pou ou aprè sa. Non, menm manje an m pa ka rete. Ok, epi poukisa w prese konsa? Se pa fòt mwen, ou konnen sitiyasyon m deja fò m ale. Ah, ret la. Waw. Ooh, depi tou konn bèl kite. Ooh, ooh, ooh. Oh. Cheri, ou wè lage wi, a rive, rive, ale non. Ebyen, se konsa w konn kouche. Sa lè m pral rele misye si m pap ka vin nan randevou a ankò paske tèlman m gon tèt fè mal la cheri. Kòman w pa wè rele misye di w pap ka ale a? Sa pa fè sa di. Pa fè sa chouchou, leve. Mwen konnen travay pa fasil nan peyi sa cheri. Yon moun jwenn yon ti moso djòb, se tou pran wi boo. Man, mwen di djòb la tou. Ah pa di sa ki, leve chouchou. Tèt mwen tèlman ap fè mal la, m oblije pa ka ale. A paske m pa anvi ale. Ah Tito, leve. Cheri travay pa fasil, m konprann ou ka leve, ou fè moun nan wè w pale avè l bagay sa yo. Aprè w vini sa w di. M pa ka ale non. Ah sa gen la? Antouka mwen m pa konnen men rad yo la fwa e tra fwa e kontan nou nan li bò djòb la. Alo. Kòman w ye la madanm? Pitit, tèlman, wi, kè m tèlman kontan, se mwen k pou ki di w. M sot fè yon plumen la. Ak ki moun ankò? Avèk Kito? Pitit! Ooh, nèg sa sot ban m yon back chat. Humm. M santi tout anndan m vibre, m santi wouch! Nèg la gon jan li kranpse m, nèg la gon jan li peze m. Non, ban m di w, Amanda gen rezon wi. Amanda gen rezon l ap fè tout bagay sa yo. Non, mesye kapon. E mwen menm pou ki di w. Nèg la gon jan l dous pitit. Ban m di w. Ou wè nèg sa? Fò l dòmi dèyè do m kanmenm. Mwen manzè ap bat kò l, l ap fè pakèt bal koze. Nèg sa fò l dòmi dèyè do m. Bon ou menm sa! Jan w tande l la? Ooh pitit m santi map viv, m santi nèg la humm mache nan tout sanm li mache tout anndanm yeah pa okipe w humm oh madanm talè map rele w talè humm ebyen ok. Alo chérie, ou pa rele la? M sot avèk li avèl talè a li di tèt li ap fèl mal. Kòman tèt li ap fè mal la? Fòse moun nan pitit la, m pa vle kou a rache menm. M pèsiste, li di tèt li ap fèl mal. pawòl, man. Ah, m pa renmen sa w ap fè a. Ok, ou mèt poze. Mwen, si Dye ve, n ap pran randevou nan yon pisin, l ap pi bon toujou. No, no, no. Cheri, men w pa rate, ah.